Men kijan videyo sa pral dewoule. Gade pou wè videyo sa byen jiska lafen pou wè kijan lavi timoun 2000 lan ye. Lòt timoun yo ap konpoze, ap etidye pou yo pase epitou lòt demwazèl la li menm l al pwopoze pwofesè a yon moman pou l ka pase. Sèlman l pap etidye, sèlman al nan pwogram epitou li menm pwopoze pwofesè a yon moman pou l reyisi. Gade l jiska lafen pou wè sa k ap rive timoun 2000 sa a. Ap gen bagay nan videyo sa. Pa bliye abòne, abòne avèk chanèl la si w renmen chanèl Plus Amour la. Mèsi, mèsi. Fin gade videyo sa 1 a. Bonjou, mèt. Kòman nou ye? Nou byen, gras a Dye. Ok, m vrèman kontan wè nou jodi a. Nou menm tou. Ok. Kot demwazèl ki konn chita nan ban sa, l pa vini jodi a? Non. Gen li te gon bal yè swa. Li dot al nan bal la, li fatige, li pa vini. Ok. Kòm li pa konn vini bonè. Bon, li ka vini kanmenm. Ok, an, sa vle di konnya la, li poko janm vini epi lendi si Dye vle se yon egzamen. Ebyen nou menm ki sou lekòl, pran sa o serye tande. Wi. Ok. E jodi a la, nou pral debat yon tèm ki se argumentation. Sa, se si ke l ap nan egzamen kanmenm. Oh. E ou menm demwazèl sa, ou pa gen prensip menm non. Bon mache mèt. Men non, ou vini ou jwenn klas kòmanse travay. Ou pa konnen ou pa gen okenn salitasyon ou pral fè? Oh non, m panse sa e kontan sa. On pwofesè sot, on elèv sot kote l soti l vin salye w. Men non, mwen m pa gen tanperaman sa lakay mwen non. Epi ou vini ou jwenn on klas kòmanse travay, w ap nèke vini an silansyezman ou chita, ou pran plas ou men pa gen okenn rezon ki di w pral fè salitasyon, oke? Anplis ankò w ap pale la ou byen ka pase. Ok, se sa argumentation. Argumentation, m ap pral ban nou kèlke egzanp. Tankou ou kapab parèt la, ou di tablo sa a se koulè wouj. Epi pandan on lòt moun k ap pase, li wè ke tablo a pa de koulè wouj vrèman, men se atravè argumentation ke ou pral bay, ki pral fè santi ke sa ou di a, ke se sa l ye. Ok, tankou egzanp d'argumentation m ka ba ou pou tablo a. Lè moun nan parèt li di, ah bon, tablo sa m pa wè l de koulè wouj non. Ou menm, ou kapab di, mwen, m di l koulè wouj, se paske tout koulè sa yo, mwen menm mwen pran yo kòm wouj. Ok? Ebyen, kòm lendi se egzamen, nou sanse relache la. E lendi se vle, m panse m ap tann nou pou nou vin konpoze. Ah mèt, avan tou, m bezwen w. Bon, m panse m prezan, si ou gen bagay w ap di an prezans sal la, ou kapab di l. Ah, talè m ap di w pa ti moun pa kay. Ebyen, ok. Ah, timoun, fè n tann mwen, wi. Ah, m ap vini, jan fè pou ede. Mèt Samy, se yon moun kote la m te di l bezwen w. Koz de afè egzamen an, ou konn m nòmal de kou fè yo. M bezwen pou m konpoze pou m pase, m pa ta vle double. Sa w fè? M vle pwopoze w yon moman pou m te ka reyisi. Moman? Oh, kòman sa? M pa fin konprann kòman lè w di moman. Pase yon moman avè w. Pou kapab reyisi? Bon, alò kòm m pa gen pye a, m aksepte. E kòm egzamen lendi si Dye vle, èske w ap ka gentan jere sa bò samdi si Dye vle? Ok, m ap tann. Dakò. Ey, vini nan sa, sa l ap fè anndan an toujou avè pwofesè sa? Dat lekòl lage li chita anndan yon pwofesè. Limena sa pòz timoun 2020 pap menm etidye menm. Epi tou moun bezwen al lakay mwen pou m etidye wi mwen menm. Ann al non timoun. Oh, m santi w ap pale konsa Deborah. Dat sa, nou chita ap tann ou la. Oh, ou menm tou m chaje. Ann al non.